Bonjou, bonswa. Byenvini sou chanèl 5 Kontinan an. Depi lè Gutenberg fin envante lenprimri nan lane 1450, plizyè milya liv vann patou nan mond lan pandan plizyè syèk. Men èske w te konnen ki liv ki vann plis pandan tout tan sa a? Se egzakteman repons sa a nou pote pou ou nan videyo sa a. Nan videyo sa a, nou pral montre w 10 liv ki vann pi plis pandan tout tan nan mond lan. 10 Petits Nègres. Se yon woman polisye ki ekri pa Agatha Christie nan lane 1939. Istwa a kòmanse pa yon mesye rele Mesye Onim ki envite 10 moun vin pase vakans sou yon zile yo rele Nègre. Nan fen premye repa a, 10 envite yo tande yon vwa k ap repwoche yo pou krim yo te komèt. Aprè yo fin tande vwa, youn nan yo mouri etoufe. Aprè sa lòt yo kòmanse mouri misteryezman. Amatè d'Agatha Christie fè konnen liv sa se meyè liv li ekri. Liv sa totalize 100 milyon de vant nan tout mond lan. Nan nevyèm pozisyon nou jwenn Harry Potter. Se yon woman ki make jenès anpil moun sou planèt la. Pou kounya, woman sa anrejistre plis ke 120 milyon de vant patou nan mond lan. Li rakonte lajenès Harry Potter, yon sòsyè òfelen k ap leve san afeksyon ni konsiderasyon pa sèl grenn fanmi vivan ki li rete, ki se matant li e tonton l ki pa gen okenn pouvwa. Woman sa te ekri antre 1997 e 2007 pa. An uityèm pozisyon nou jwenn Le Petit Prince. Avèk yon total de vant ki estime a plis ke 150 milyon de liv, ouvraj Antoine nan rete yon valè sur e endemodab. Liv sa a rakonte istwa yon aviyatè ki tonbe nan mitan dezè Sahara. Se la li ta pral rankontre avèk yon ti gason. Ti gason sa a te kòmanse poze anpil kesyon sou abitid, mòd de vi teryen yo. Woman sa a te ekri nan lèzane 1943 e li genyen 93 paj ladan l. An setyèm pozisyon nan klasman sa a nou jwenn Le Seigneur des Anneaux. Anpil nan nou deja gade fim sa a. Men m konseye nou li liv lan. Liv sa a vann a plis ke 150 milyon degzanplè nan mond lan. Sa ki plase l an setyèm pozisyon nan klasman top 10 sa. An sizyèm pozisyon nou jwenn Un conte de Deux villes. Se yon woman de Charles Dickens ki pale de revolisyon fransèz antre Londres e Paris. Se yon woman ki ekri nan lane 1793. Li gen ladan l 544 paj e yo deja vann 200 milyon degzanplè ladan l, sa ki plase l an sizyèm pozisyon nan klasman sa a. Senkyèm pozisyon nan klasman sa a nou jwenn Xinhua Zhijiang. Se yon diksyonè nan lang chinwaz la. Lè w gen yon peyi 1,3 milya abitan, se nòmal pou yon liv ki itil a ledikasyon vann anpil konsa. Liv sa a vann a plis ke 400 milyon egzanplè nan mond lan, sa ki plase l an senkyèm pozisyon nan klasman sa a. An katriyèm pozisyon nou jwenn Don Quichotte de la Manche, liv Miguel la ke yo rele Lenjenyè Hidalgo a, ekoule a plis ke 500 milyon egzanplè nan mond lan. Se yon woman ki te ekri nan lane 1605. Woman sa a retrase vwayaj e avanti de Don Quichotte e Sancho Panza. Don Quichotte se yon hidalgo, yon gentilhomme de la noblesse, ki obsede pa la chevalerie. E Sancho a li menm, se yon peyizan ki obsede pa la nouriti. An twazyèm pozisyon nou jwenn Le Petit Livre Rouge. Se yon liv ki edite pa le gouvèneman chinwa e la République Populaire de Chine. Nan ouvraj sa nou jwenn ekstrè diskou e sitasyon de prezidan Mao Zedong, ki se ikòn pati an plas la. Liv sa ekoule a plis ke 800 milyon egzanplè nan mond lan, sa ki plase l an twazyèm pozisyon nan klasman sa. An dezyèm pozisyon nan top 10 sa nou jwenn Le Coran avèk 3 milya de vant. Koran se yon tèks sakre pou mizilman yo. Pou moman sa li se premye e liv ki pi ansyen an arab. Labib se liv ki domine klasman sa avèk 5 milya de vant, sa ki plase l an premye pozisyon nan liv ki vann plis nan mond lan de tou lè tan. Labib se yon tèks sakre, referans pou relijyon jwiv e kretyèn. Nan Bib la nou jwenn Ansyen e Nouvo Testaman. Bib ebrayik la pou kont pa l, li gen 3 pati ladan l. Ladan l nou jwenn La Torah, les Nevi'im et les Ketouvim. Se liv ki pi ansyen e ki tradui an plis lang sou glòb la. E li fè pati de liv ki vann mwen chè nan klasman sa.